konn vann bon pate, ou ka fè yon pwomosyon pou Black? M pa manje pate. Ou pa manje pate? Pa manje bagay sa. Ou pa manje pate? Pate avèk ze aransò, ou pa manje sa yo non? Twòp farin. Oh, yo bon wi baza. M ap pèdi pwa. W ap pèdi pwa? Ah ok, ou ap fè rejim nan moman an, jan moun yo konn di la, se sa? M ap fè dayèt. Dayèt, ou manje ze? Pa manje bagay sa. Ou pa manje bagay sa? Pa manje. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di ke ou menm w ap fè dayèt nan moman an, se sa? Nou dakò avèk sa? Ou dakò? M ap fè dayèt. Dayèt la, sa vle di farin nan ou pa melanje ansanm avèk li. Ou dakò avè m? Pa melanje a farin. Ok, pa gen pwoblèm. Men ou konn al fè spò bò sa? Kèk fwa. Men, w ap ka reponn mwen pi rapid, Original? Dakò. Ok. Jiska prezan w ap byen pase, ou dakò avè m? Dakò. Pa gen pwoblèm, Original. Ou fè djed la, jan m ap gade a, ou fè djed. M pa fè bagay sa. Ou pa fè sa, non? Sa rele hippie. Ah, e sa ki yo rele hippie a? E sa yo rele hippie a. Ok, hippie a, men ou toujou penyen cheve a, ou dakò avè m? M konn penyen dèfwa. Dèfwa w penyen? Dèfwa. Dèfwa w penyen konsa, ou kite l wo tankou Marcelo, ou te konn Marcelo? Dèfwa m penyen. Men ou se, ou te konn Marcelo? M pa konnen l. Men Marcelo nan Real Madrid, ou pa fanatik Real oubyen Barcelone, non? M pa gad foutbòl. Ou pa konn gad foutbòl? Feyton. Ki feyton ou konn gade bò sa? M pa sonje. Ah monchè, di mwen ki feyton. Ou kiyès ou gade ladan yo la menm? Tati Mendel. Ou konn gad Tenti Mendel? Li menm. Ou renmen Mendel, se sa? M pa rayi l. Ou pa rayi Mendel non? Zanmi m. E zanmi w Mendel ye bò sa? Zanmi m li ye. Ok, men ou konn pale a misye? Pa konn pale avè l. Ou pa pale avè l non? M pa pale avè l. Men w renmen misye, se sa? M renmen gade l. Ou renmen gade l, ok, pa gen pwoblèm. Tout imaj ap gade w wi, tande? Tout imaj la wi. M tande. Ok, ou konn Pastè Pas? M konn tande l. Pasa pasa, ou konnen l byen? Pasa pasa. Pa gen pwoblèm. Ou la w ap tande m? M ap tande w. Èske w gen zèl bò sa? M gen zèl. Ok, pa gen pwoblèm. Si w gen mèt voye l pa zèl? M ap voye l. Ayiti? W ap voye l Ayiti pito? M ap voye l pa zèl. Ok, pa zèl, pa gen pwoblèm. Èske w dakò avè m kounye a la, menm la? Dakò avè w. Ok, pa gen pwoblèm. Ou rele Lepuso, se sa? Lepuso. Lepuso se non pa w, ou dakò avè m? Lepuso se non TikTok mwen. E ou ki fè TikTok ou a? Manman m. Manman w ki, e kiyès k ap jere l? Se ou menm, ou dakò avè m? Manman m fè l, mwen jere l. Manman w fè TikTok ou a, se ou ki jere l? Manman m fè l, mwen jere l. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di TikTok ou a, se manman w ki jere l, se sa? Manman m gen TikTok pa l. Lè yo ekri w mesaj, se ou menm ki reponn oubyen manman w? Ou menm? Dèfwa mwen. Dèfwa se ou menm, men manman w pa reponn. Manman m konn reponn. Li konn reponn pafwa? Dèfwa. Dèfwa e manman w ki reponn mesaj yo? Dèfwa mwen reponn, dèfwa manman m. Kounye a lè mennaj ou ekri w, manman w konn reponn tou? Mennaj mwen ekri m sou WhatsApp. E WhatsApp ou gen, ou gen WhatsApp? M gen WhatsApp. WhatsApp ou a, ou itilize WhatsApp e pwofesyonèl, se sa non? Mwen itilize l. Gen WhatsApp business, ou gen WhatsApp business? M pa gen biznis. Ou pa gen biznis lan, se WhatsApp nòmal la ou genyen? WhatsApp nòmal m genyen. Manke 37 segond pou w genyen la wi bòs la. W ap dakò avè m? M ap genyen. W ap genyen? M ap genyen. Ok, ban m di w yon bagay antre nou, piga w di moun sa non bòs la. M p ap di moun. Si prezidan k ap soti a desann, yon lòt vin monte, w ap vote l? DG, m pa nan politik. Ou pa nan politik non? M pa nan bagay sa. Ou pa renmen politik tou? M pa nan politik. Ou pa renmen politik ditou, ok? M pa nan politik. Gade, si kounye a la, ban m di w, ant nan politik ki genyen kounye a avèk sa ki pral vini, ou p ap vote ditou? Kretyen m ye. Kretyen w ye, antouka misye genyen dakò. Mwen pa nan politik. Bat yon bravo pou misye men. Gad meze vin genyen la. Men sa mana pa ka fè a wi. Men sa mana pa ka fè a. Screen mwen avèk misye silvouplè. Screen mwen avèk li voye mwen silvouplè. Men sa mana pa ka fè a wi. Yo. Abone avèk misye mwen silvouplè. Yo pa bay sekrè a non yap vin ekri w pa bay sekrè a non. M pap bay li, m pap bay li. Non, ah monchè pa fè sa man. Pa bay sekrè a man. Pa bay sekrè. Non, pa fè sa. M pap bay li DG. M pap bay li. Men sa Mana pa ka fè a. Non baz, pa bay sekrè a. DG, ou manke ou kote mwen ale. Ou santi sa? Lè w di m konsa, m mèt kontinye. Yeah, ebyen la, m santi w ta pral tonbe, nou mèt kontinye. Èske n konprann? Èske n konprann jwèt la? Gade kòman misye jere. Jwèt la strese.